Bondye, kisa m ap fè avè bagay sa? Zizi ban m yon souflèt, m pa konnen kisa m pral fè, m ap panse, kèt. Tout sa pou m ta fè, e mesye baz mwen yo pou m ta jwenn, pou m ta pale avè yo pou m wè kisa yo te ka ede m nan bagay sa. M gentan viktim nan moman sa la. Kisa m pral fè? Kite m eseye rele nèg mwen yo pou m wè si m te ka jwenn nèg yo, si yo te ka al ede m. Bon, fi a vin nan baz la, li renmen yon patnè. Bon, m poko janm konnen kòman l fè renmen a patnè sa. Yo di m, men m poko janm wè. Bon, m pral nan baz la. Pou m wè sa m pral fè. Bon pou m bon fè m bon nan fi a. Kite m fè yon ti soti. Men kèt, kote m pral jwenn nèg sa yo? Nèg yo toujou sou palkè a. Konsa, wi, pa bon konsa. Asi, 1, 2, 3. Ti mesye, ti mesye, n ap pran plezi nou. Gad sa n ap fè. Ti mesye, ti mesye, n ap pran plezi. Nan pwoblèm. Pwoblèm ki sa? Yon move blòdè nou ye, sa k ap fèt? Ok. Bon, n ap fè spò, wi. Li deranje w, li deranje nou la, wi. Non, men, e pa konsa. Ou pa kwè se vant mwen, vant lan m bezwen desann, wi. Pa konsa tout bagay ye, mesye. Sa k ap fèt? A pa nou, frè, n ap fè yon ti spò la pou wè si n ta desann vant lan. Ay, mwen, kounye a m tounen. Oh, yo, yo, sa k gen la? M manke tonbe, wè kwa. Kote m pa abitye a bagay sa yo. Mesye, men sa k gen. Gen de kalte bagay fè nou pa jwe avè l. Pouki? Tout bagay nou pran an jwèt, li fè jwèt. Tout bagay nou pran an serye, vin serye. Ok. Mwen menm, si m te nan plas nou, li gen de kalte bagay nou fè, men si e pou mwen, e pa konsa m t ap aji. M ansanm avè nou, si m ansanm avè nou yon kote, nou mouri, fè m mouri dèyè nou. M pran yon kou, Mouri dèyè nou menm. M pran yon souflèt nan nou pran, n ap pran eta avè bagay sa. M vin chache nou la pou nou pote m sekou, pou nou ka ede m. Mwen pa renmen pou nou ka ede m. Men e pa sa. Kisa, e sa pou nou konn? Kisa, kòman w konsidere nou? Se solisyon nou ye oubyen e doktè w nou ye? Non, e pa sa. Men mwen menm sa k fè m vin dèyè nou, se paske m wè nou ka ede m. Kisa w vle nou fè pou ou? Bon, men sa k gen. Tankou misye, lè m parèt mwen sèl devan misye, misye pa pran presyon nan men m. Men ou konnen 3 nèg, 4 nèg, misye pa ka goumen yon sèl avè 3 nèg, 4 nèg. Ou konprann sa m vle di la? Li pa ka goumen ak 4 nèg. N ap ede m pou nou wè si m te ka gen fi a. Sa vle di ou vin dèyè Boufalo a? Wi. Kot Boufalo a? Men apre sa m te fè yon aksyon, tande m. E se, nou konnen mwen menm, depi nou wè m a valiz nan do m, e bagay m pot pou nou. M kòmanse ba nou bagay. Men apre sa m fè yon aksyon, Wansito. Apre sa m fè yon aksyon pou misye, misye pa menm remèsye m menm. Pou l ta di a monchè, Olvi monchè, m kontan sa w te fè a paske se pa tout moun misye te. Misye te. M pa menm lè m ap pale mesye pou nou pa koute pawòl mwen yo non. Kounye a la se distribisyon m ap fè papa. Kenbe sa nou menm. Wap vin moutre sik mwen la bagay sa la. Mwen si e m wap ban mwen pa bezwen ban mwen kè m bouche mwen. Kè m bouche m pa janm manje men. Jele kè w, jele kè w, jele kè w. M pran kou, m pran souflèt, m fè konbit. A bò machwè m monte 17 otè m. Ya, ou vin dèyè nou pa pou nou mete solisyon. Trankil. Paske nou 4. Nou 4 avèk on sèl nèg, on sèl nèg, èske li ka kontrekare avè nou? Fè nou menm ka konbat ya. A men, blòdè pa m nan, depi w ede m, ou gen yon kado nan men. Ki kado e baz nou ye monchè? M pa nan fè kado bagay tout sa, m la pou sa. M oblije diferan avè nou. Men sa gen tou, m panse fi ap sot travay. Men, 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 m malad mwen menm. Mwen m plis malad paske mwen depi m bwè sa e vant mwen k ap pi gwo. Bon, bon, bon. Kiyès ki pote l pou ou? Ou menm ki pote l, mwen konnen sa fè vant mwen pi gwo, ou wè vant mwen. M panse yo ki te ban m kòb la pou m te pote l pou ou. Mesye, m pa di nou anyen. On sòlda pa kraze lame. E lòt patnè nou an vre? Nou mèt ale wi. M pa fè yon pa non. Kounya sa w fè la? Se pou sa m pa ka bwè sa. Kounya la w vle di m ou pran frikat? M pa ka bwè sa. Sa sa gen? A gen kourak. An men jete l non, jete l non. Pa wè sa nan menm nan? Bon, koute sa mwen. Men Ba li, ba li, e vini. Nik di m sa n ap fè, si n ap Nèg la, nèg andeyò li ye, li pa ka bwè bagay la, pran afè w epi w fini. Si w pa ka bwè, se ou pa bezwen? Ban mwen sa, ban mwen sa, ban mwen sa. M kenbe tout de, m kenbe tout de. Ban mwen sa, ban mwen. Men papa, silvouplè, kenbe men. Oubyen jete. E koulè nwa m pa renmen ka fè anndan m nwa. Eben, ann nou egzekite sa n ap egzekite a non, men di m sa n ap fè, pa nan gen pale anpil. An mwen al kot nèg la, ou konn kote misye ye? Non, mwen, E pa kot li toujou vin dèyè madanm li an al Ti Zizi ap sot travay lè konsa, m ap kontwole lè, manmzèl, Ti Zizi ap sot travay nan moman sa la. Anben, ann ale, dya, ki radòt. Epi wè, on nèg ou konnen, m pral sou misye, m pral sou Famòso, m tande jan li rele, tèt lanbe sou konn sa, tèt chen niche a, on nèg ou konnen w ap kenbe m, tou di m pa ale. Paske m pral pou bon. Mesye, mwen menm, depi e aksyon sa yo k ap fèt, mwen m pa renmen ale a moun de byen. M pral an aksyon, an aksyonè. Non, pa retire rad ou, pa retire rad nou, si leta vini pou nou ka kouri menm. Non, an aksyonè pou m ale, paske ou konnen sa, nou pa gen pou bèl twal. Mwen m la, mesye, mwen pou m met l. Men defo menm. Ann ale, mwen papa. Pa gen pwoblèm. Ann ale. Guys, kòman w te pase anba sa? Ah, m pa t okipe de sa l t ap di a. Se vre? Tou senpleman, depi w renmen yon moun, kòm m renmen l, men m poko fè l konnen. Pa di m ou gintan damou la non. Kòman? M pa t ap damou? M p ap di si m renmen l. Jan w t ap pale a e damou w te gintan damou la? Kòman l te ye? Pitit, pa kite Zizi konn bagay sa. M gintan antre nan baz ou menm pou di m w ap antre nan baz sa ankò? Ah, ki afè Zizi? Mwen m pa pè Zizi non, Zizi pa ka fè chwa mwen non, men ou menm m konnen w pè Zizi. Mwen menm. Lè l ap vini m ap pale avè l, ou menm w ap ret a bouch ou pe. M konn sa, m konn kiyès ki ou menm. Tifi sa mwen m pa ka wè l. Ann al fè ti chita la. M ap tann li tou, paske m konnen l ap vin sou do pye m. Ann fè ti chita la piti. Apre sa, pale m non. E sa k pase? Ebyen, w ap renmen a Louni? Kòman pou m pa renmen avè l la? Epi lè l t ap pale avè w la, w t ap fè je chèch. Ebyen, ou konnen fò w fè ti stil tou dèfwa. M sezi men, jis. Mwen menm, Zizi te mèt leve kò l frape atè, Zizi pa ka fè m kite mennaj mwen. Ebyen, Zizi e manman l ye, pa zanmi w li ye? Zizi pa ka fè m kite mennaj mwen menm. Paske m pran yon sipsyon, Zizi gen pou l vin sou do pye m. Zizi gen pou l vin sou do pye m, men m ap pare tann li. Paske Zizi pa ka fè chwa mwen, imajine w. Zizi ka te pase nan baz la, li t ap fè stil. Se ou konn tifi sa jan estera li menm. Ou konn tifi sa jan estera. Bagay sa bay pwoblèm. Ti nèg la, mwen ti nèg la vle fini nan pye m, nan men m on sèl kou vire tounen nan yon kesyon de baz, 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 baz. Jezi papa, sa k pase l la a? Hey! Men telefòn li nan men m, rele sou lòt telefòn nan m pa janm ka jwenn li. Telefòn nan ap sone san repons. E li k konnen ki pwoblèm li, mwen m pa konnen m gen okenn pwoblèm nan anyen mwen menm. E li k konnen. Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase konsa? Sa k ap pase? Bagay sa vin yon pèsekisyon menm, vin yon pèsekisyon mwen. Tout kote m ap pase, vin eskandal nan tèt mwen, eskandal, yon pakèt tout bagay sa yo. Sa k ap pase konsa man? Oh men, sa k ap pase konsa man? Bagay sa fè m panse, fè m konn kisa l ye, fè m swiv kèk bagay menm nan avèk madanm m pa konprann. M pa konprann. Jodi a m al dèyè madanm mwen al nan travay la pou m konn sa k ap pase konsa. Paske m pa konprann menm. Baz yo di, fè yo goumen avè m, fè yo panse mwen m pa konn anyen, jès m nan fè nwa, m pa konn anyen sa k ap pase. Fè m swiv madanm mwen byen pre pou m jès konn sa k ap pase. Sa k ap pase a m pa konprann li menm men. Wow. Mwen menm, m ap pare tann pou l vin sou do pye m. M konn lè l vini, w ap ret a bouch ou pe, men pa devan m. Oh, wè n ap pale medam, sa nou genyen? Ou konnen, fò nou fè ti pale tou. Sa k genyen? Chita, chita, chita. Nou anfòm, sa k genyen menm? Konnen nou la, n ap gade. N ap gade san pran. Sa regle. Ah, ou konnen nou la, travay la k ap kraze nou. Kounye a nou sot travay, m tèlman bouke, n ap fè yon ti chita. Jodi a m te deside al lakay mwen a pye. Ah, menm mwen menm tou wi, jodi a m lage yon ti jan ta tou. Apre sa, kòman lòt moun yo ye? Tout moun anfòm, ou konnen. Bon, medam, m pa tande nou. Sa k regle. Chita non. Kounye a menm chita ou pa ka chita bò kote nou. Pa tèlman, ou konnen, tèt mwen ap fè m mal, epi m santi m gon ti fatig. Tèt ou ap fè w mal, Zizi. Sa w gen? Ou se moun ou trèt. Nou wè w chanje avè nou, Zizi. Sa. Non m rele Rebeka. Kounye a la, nou gentan pa ka rele w Zizi? Non, sa k fè non m se Rebeka l rele. Paske, afè nou Zizi sa se mesye baz sa yo, depi m pase, oh tifi sa enteresan, ti Zizi sa, li se sa k fè m pa vle non sa. Ebyen wi, Rebeka, m wè w trèt. Sa k fè w trèt? Ou chanje avè nou. Èske se konsa w te ye avè nou? Nan kòman m trèt la? Ou chanje avè nou. M di w sa deja. Oh, kòman m chanje avè nou, medam? Pale non. Eh, e pa bèbè? Ok. Depi jodi a, m swete w pa rele mesye yo mesye baz, dakò? Oh. Men zen! Jezi papa! Oh, nan kisa m pran la? Jan w tande la. Toudabò tou, Rebeka, nou pa yon timoun. Non! Sa k fè sa? Paske ou chanje avè nou. Depi otrefwa ou te pase, ou te wè m ap pale avèk mennaj mwen an, lè nou te nan pak la, depi lè a ou chanje avè nou. Nou pa yon ti bebe, nou konnen lè w chanje. Men toulèka medam, m pa okenn chanje. M pa gen tan nan travay mwen, m pa okenn chanje ansanm avè nou. E vre. Non. Menm lè. Men tout, poko. E pa w di m konsa wi, piga m trete mesye, mesye baz. Wi, ou ka pa, ou pa gen dwa trete yo mesye baz. Paske ou ka wè, ou ka wè plizyè jèn gason chita, men sa pa vle di yo nan baz pou sa. Men, koute byen. Lè m t ap pase, m t ap esplike nou de sa nèg lèd la te di a. M wè nou te jis pale ansanm avè l lèd tou. Kounye a sa k gentan pase a, nou gentan gen nèg nan baz la tou. Sa k fè kounye a nou gentan revòlte baz la. Kanpe la. Ou pa gen kesyon sa pou poze nou. Dayè nou granmoun, nou chèf tèt nou. Ou pa, ou, e pa zanmi nou zanmi avè w? Oh. Toulèka medam, bòn chans. Zizi, tan m di w sa. Ankò mwen di m pa rele w Zizi, Rebeka. M ap di w sa. E, nou menm, jis nou te yon senp zanmi. Nou leve lekòl ansanm, nou leve sou katye a tou ansanm, nou te nan menm lekòl, nou yon zanmi. Konsa ou menm ou ka fè yon chwa, nou menm nou ka chwazi fè chwa pa nou. E daprè sa m vin raple m, paske mwen ak mennaj mwen an nou t ap pale de sa, daprè sa l esplike m, patnè a esplike l jan sa te ye a, ou se yon moun, m pa renmen pale dèyè moun, paske sa m ap di w la, m ap di l devan w. Ou se yon moun, ou yon ti jan estera. E pa yon moun annik pale avè w epi pou gentan kouri apre pou moun nan mal, yon pakèt bagay. Gen de lè w bezwen yon bon gason, Zizi, e nan baz ou jwenn li. Oh! Men sèl bagay sèlman m ta swete nou bòn chans. Ah wi, mwen menm m pran bòn chans la. M ta swete nou bòn chans, kilè n ap envite m nan maryaj la? Zizi, ou gen pou wè l. Ou menm ou te bon konsa. Ou te bon konsa ou pa marye deja? Oh! An kounya pou nèg baz la kounya sa k fè nou gentan kounya nou gentan kraze zanmi an, nou gentan kraze nou gentan kraze baz la kounya pou mennaj? Woy! Zizi antoulèka. Franchman m egrèt dèske m te leve nan menm katye ansanm avèk. Antoulèka Zizi. Vye Zizi sa menm pa. Se pa dat m ap tann madanm mwen pa janm vini. Sa gen. Ou wè ki mwen fè cheri, se pa fòt mwen. Depi maten m ap tann ou bagay sa, m ap rele w telefòn. Kot telefòn ou te ye menm? Telefòn mwen te nan valiz. Men kle w la ki nan valiz sa la, ki lè l fè la? M te pase sou plas la, m te wè nou te sou plas la, m te fè ti kòb la m pale avè l. Ou te nan baz kèlke kòman sa? Ou te pase m sot travay, mwen nan kay la pou kont mwen, m ap tann ou jis telefòn ou ap sone ou pa janm pran. Esplike m, m pa konprann sa k ap pase la. Bon cheri ou pa konnen zanmi medam yo, lè m jwenn yo sou plas la, kounya pou m fè tankou m pa rekonèt yo, pou m pase pou m pa rekonèt yo. M konprann ou cheri, men bagay sa m pa konprann. Alè se lè w k ap sot nan travay pou di nan baz ou te men baz yo plis enpòtan pase m, kòman sa? Nan ki baz? Ou konnen m gen 2 zanmi, nou 3 zanmi. Ou pa ka di m nan baz, nan ki baz m te ye? Ok, men zanmi yo plis enpòtan pase m. E pa sa w vle di? Se pa ale m prale la? Men kilè l fè la? M ap rele w telefòn, telefòn w ap sone, bagay. 8 è l ye, m lage a 7 è. Anben sa k fè lè m ap pase nan baz, nèg baz yo ap tchip sou mwen, anvi goumen avè m, bagay sa, e pwoblèm nan sa. A chak fwa w pale m de afè de nèg baz sa yo cheri, ou fè m enève. Ye men cheri, baz pa ka plis enpòtan. Paske m pa konn sa w vin di m de nèg baz, de nèg baz, de sa m konnen de afè de nèg baz. Men lè l fè, lè l fè w sot nan travay cheri, lè sa pa enpòtan pou mwen. Koute byen cheri. Ou wè lè w gen yon fanm nan men w, gason pa koze, konnen w konnen fanm sa manke, tande. M konprann cheri. Ou tande sa m di w la, se mwen k pou konnen pou m pa renmen avè lòt nèg, men m konnen m deja gen ou deja, m pa fè fòs pou lòt nèg ankò. Men sa w konn, ou pa ka kwè nan mwen? Men Bea lè sa w pa ka sot travay cheri, Ann ale cheri, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Kòman w annik sot travay cheri, sa w fè w pa fè anyen pou manje? Kòmsi men pa tan, men pa tan ou pran sa w pa fè? Monchè konn sa m fasil fè, cheri fasil fè la, monchè, m pa konn sa fè. Epi mwen m grangou la wi. Ou di m chita lakay la ou pa fè anyen. Kòman m pa fè anyen? Ou konnen, m ap rele w telefòn pa mache, ou konnen m pa konn fè bagay, m pa konn fè bagay, ou konnen sa m fasil fè. Telefòn nan m te lage l nan valiz mwen cheri, m pa wè si w t ap rele m. M ap rele w si telefòn nan son pa son telefòn nan. Telefòn nan te nan valiz la e m pa t konnen, m pa t wè. Cheri m pa renmen lè w vin di m gen baz la non, ou konnen zanmi m yo, e zanmi pou ki toujou. Bon. E pa nan pale anpil la non, fè sa w fè a papa. Non, men sa k pase mesye. Nou konnen e baz mwen nou ye, misye kote l jwenn mwen, manmzèl te fè m yon travay, manmzèl te ban m yon souflèt. Ou konprann sa m di w la? Ey, pa rele m manmzèl, m pa fanm pa Ey, pela, pela, pela ou menm. Fè sa w fè a vit. Donk, men sa misye gen. M pote nou plent pou misye. Misye ap mache a madanm mwen. Misye ap mache a madanm mwen tout peyi a. Misye ap mache a madanm mwen, bagay, vire tounen kote m wè misye, misye ap fè. Nan lanmou nou vin la mesye oubyen nan pale nou vin pale avè nèg la? M pa konprann, m pa konprann sa k ap fèt la. M pa konprann sa k ap fèt. Si se mwen menm w ap bat men, mwen bat mwen. Si se mwen menm ou vle bat, bat mwen. Bat mwen. Ey, ey, bay bouwo a, bay bouwo a pase. Kanpe, yo, kanpe. Ok, non babe, se afè m yo gen, kite m koresponn avè yo, kite m koresponn avè yo. Mesye, pran misye, nou fini.